Si soldat kenya yo, pa ka sipote la polis nasyonal, yo pa gen plasyo sou teritwa. Mèdam matmozèl, zè mèsyè, anviron 24 eto, depi Premier Minist Garikoni, chef CSPN, te finchita ansema vek responsable la polis, e nou selman sa tou responsable la me, mande gonseri de soldat kap sekurize. VIP nan peyi da iti pou yo kite VIP yo, pou yo rentre nan baz, vin batay ansama vek lot policye yo kont le gang ebyen mè chèr compatriot mini justice nan mette not deyo pou denonse kouplo kap mare pou asasine Premier Ministre Garikoni ansama vek divers lot mamba nan gouvernement Groupe amè yo ap travay pou gouvernement o profi de kominote internasyonal la, se deklarasyon dirije Front National Organizasyon rezistans apou yon Haïti stab ak demokratik roz moun jan ki fe konen peyi da Haïti pran akomplo militan politik la regred populasyon wak ap mouri pa pil e pa paket nan peyi ya an ba violans gangyo Gouvernman Amerike an travè asistan sekretè d'Etat pou zafè oksidental la Brian Nicole kondane zak violans gangyo an Haïti ti egzote mab gouvernman ansan avèk mab KAPE capété, pardon, pour que yo mette tout t'y puis de côté. Et puis, pour défendre intérêt population haïtienne. Dirigeant bureau avocat international, Mario Joseph, pas de mettre de l'eau dans pour critiquer, les membres KPTO qui installait conseil électoral là, sans représentant doit moun, mais Gédéon Jean. Homme de loi annonçait un sitting pour vendredi 25, Vini dans l'idée pour allemand des membres KPTO respectés droit votes représentants secteur droit Mesdames, mademoiselles et messieurs, encore une autre fois, Yevini nan jounal tout Aisyen konekte fouko zami FOPOW E Markus ka prezante ou edisyon spesyal si la Zami ou fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal Madame, mademoiselles et messieurs Bagay yo komplike nan peyi d'Aiti da Lemdou komplike ya Se pati komplikasyon piti Ki te me eksplike yo Genye Genye SPNH 17, Fatome 609, nan yon tweet, alo, nan yon x ke yo fe me chè w kompatriot, fok mwen di ou, yo eksplike batay kap uh, fet nan soli nou, badel ma, ansam ave kataba, rapote pasivite solda Kenya ki refize pote kole pou lite kont gang yo. Skeken yate djou li te vin li te kont gang nan peyi da iti. Mbakwe. Freze se biene men, SPNH 17 fe remarke ge yon problem komunikasyon ant policye aisyen yo ansenman vek fos etranje yo. Si, se, si solda kenyay yo pa kasi pote PNH la, yo pa ge plasyon nan misyon wan. yo te vin akompanyen la polis. La polis te devan, epi yo menm yo deye se kon sa dil la te fet. Nou rappele nou, me chèr kompatriot. Yo pat la pou te vin batay. Si tout fwa yo e la polis ap rentre non seri de espas, epi yo menm yo di ket, <tus> mwen chè, jen bagay la e la nobli je fe bakwi. E biye, freze se -sè, bien eme, wap dakon an semak mwen. Yo men, yo ap kase tet toune, epi, la polis sa degaje, li fe sal ap fe, nou kles ou sa. Ebyen, frese se so bien eme, ple yo pasi spon bo kote la polis nasyonal. Chak jou kap pase, a koz solda kenyayo, Participent, derrière, yo. À chaque fois, yon opération ap Les Policiers, yo, Policiers, yo, Quand il s'agit de tirer coup de balle, et non seulement ça, tout peuple haïtien. Pour que rentrent dans dans espace qui ont ti genre de dangereux. Se yo menm ki toujou devan, etan diske soldat kenya yo, yo ap touche plis la jan. Sa fè yo mal. E non selman sa tou men chè akou patriyot, tan dembye. Koman te ka kompran? Pou gosèri de moun ki di yo vine do, se peye yo peye yo. Yo ap touche plis kop baso. E pi vwa la ke, le premye kout bal la tire se yo menm kap mouri. Avan. Si se mwen men, nan tout operasyon wak ap devan, wap akompanyem, pa gen problem. Men, ou pa ap touche plus la, jen pasem, nou klesou sa. Ou pa ap touche plus kot, pasem, touche plus kot pou fe ki sa. Premye kout bal la se mwen men, dezyem kout bal la se mwen men, defwale mwen men map fe penetrasyon, map fon. M ap rentre, lem vo e jem gade deye, m panse ou ta kompanyem ou ge ta retire kou. Paske ou di nou espase sa pa pou ou pa te vin regle bagay sa ou pa te genyen. E, e, e. Koman te kapap di sa, lorde, yo pa te parso lorde pou te rentre nan espase sa. Pa kapage frustrasyon. E nan kesyon la jan, frezi se vye neme. OK Deux, soldats ont toujours appris à aller Trois, la police, quand devant lui même elle fait des choses. Elle avancé, Elle les le gangs. Et puis, les environs j'ai regardé derrière. Les gangs ont enceintes au Kenya. Bon, ça été passé dans le nous rappeler nous Scandale, ça été fait dans la République. Mais malgré ça, on toujours joué des médias dans le pays Kenya qui pas expliquer comment Fos kenya ap bay rezultat nan peyi d'Haïti. Bagay mwen ekstra ordiner pep Haïtien. E non selman sa tou, me chè a kompatriyot, pou nou avanse ansan makou, denye man ou rapple ou, lè la polis, te di nou lmenen operasyon nan baz vite l'om, yo rentre nan vie depo, ramas son paket vye bagay pouri, solda kenya yo. yo tenen operasyon an tou, raple ou gon chakibou le. La pres nan peyi Kenya, freze sa bieneme, eksplike ke soldat Kenya yo fon kwa ze ansenman vek yo chef gand puisan nan komune tabar. Hayayay! Yo bie kase met nan bol, veman di, yo tombe yo paleve, yo sezi zan. La polis paret la prip sou nou, li vine ansam avek kon chen, yo pran chen vite lom nan, espas kote vite lom te ya, yo arrive pran chen nan, epi yo kite vite lom. Lan moun nou tap favel, pou nou pran chen nan epi nou kite bandi yale, manti blof. Atan pou fin tou ye ve bandi nou zon, epi apre sa pou gang ap fe, ap fe tout de zot sa ou nan taba, se pa posib. Faze so bien eme. Nou kone situasyon wak komplike nan divè zon padan denye tayo la, si tou nou kapap di zon metropoliten nan. Akayen, nan akaye, nan kabare, e nou selman sa tou, nan zon badelma, tabar, kwa debouke, se toujou mim bagay yo kap repete. E biye, frasesor bien eme, nou pral gade koman nou kapap jwen, kon fre nou Pascal Fleuristil depi nan komoun akaye pou nou konen koman situasyon a ye, koman akaye leve. Ki, denye disposisyon la polis pran, e sof ke sa m ka di ou yer, gampil wik retate. Gampil ki retate pe pa isye. E ge difikilte pou ke nou joun Pascal, freze se bien eme. E na kontinye rele li pou nou konen koman situasyon a ye. Paske ye a populasyon ansama vek la polis nasyonal. Gon bel maryaj ki fet e freze söt. E gon bel resepsyon. Gro resepsyon, resepsyon seryo. Se vrej jiska prezant. Men asyo toujou, toujou la. Men gen ti bagay ki fet ye. Donk nan san sa, freze söt bien eme. An atanda ke nou jwen Pascal pou nou konen koman situasyon a ye. E. nan komune akaye, ansame avèk kabare, ki disposisyon, koman populasyon wap bouje, selil rezistans, etc. Nou pa prete kapela nan pre direksyon departement Latibonite, jan toujou fè sa chakmate, pou nou konen koman valye aye, koman sitwayo wap bouje, ansame avèk kesyon sekirite, ki disposisyon ki pran an nou repon, vènes, bonjou, koman la vi aye. Bonjou, konjou ak tout euh, zamiye, Internautes, téléspectateurs, téléspectatrices, bonjour également avec les auditeurs des radios qui ont toujours été fidèles à nous, Zamio amis qui sont radio, télé des bonjour à Pasteur Odali Joseph, bonjour avec Erla qui toujours mettait disponible chaque matin et bonjour à toute équipe radio Explosion dans Ville Bounaïve qui toujours. Foukou aye, la polis se te vreman sou mouvman nan nivou vali la tibouni, respektiveman nan nivou kafoupei ou takadi, sege, ki pratikman ap fete ent, la ou si, je di an, an soke pou telman ki kout zam, ki tap tire, nan nivou Kafoupey se bandi bas gangrifyo depi bien bonen nan 8h du matin ayer yote pre direksyon zon nan Graset ki se wout kolonya la kote moun yo kon base ebyen eh yot si snek avek zam nan meyo tal fe yon kidnapping sou yon motosiklet ki te gen 3 moun la den plus euh, chofer yote deside pou yote rentri nan bas yon akli la polis se kite nan komisaria e paswa la te gen informasyon yote deside pou yon dispositif pou yon tal kampe nan Kafoupey nan zon pon lo kote bandi yo tabwe Traverse avèk otage. Ebe sa te finan ke otaryote nan gwo disikilte. Mm -hmm. Ya l kache an ba an gwo letan, an ba an gwo reage. Ki nan zon radyo libyan sou route nasyonal nimeyo 1. Si gen de moun. Alors, A be mèche di pase tout euh, soarya. Nan situasyon trè komplike e mèm difícil. Pou yo pat ka deplase. E se pa la suite ke la polis. Ta pral metmen sou youn nan e brake. Sou youn nan kit nan pet teoris nan. lantibaz genjouksyo ke la polis poko revele identite l takad iyer, se lo moun yo nan di paton la tibonite ki yo te we, ke la polis normalman e vle, e o mwen repon avèk ke sa ki genj, avèk ke we, sa ki popilasyon ap lansè, men tout fwa moun yo ve apre de te tan pou genj, bonjour opération qui mène tout bon, c'est pas opération fantôme, c'est pas pour venir faire déclaration dans la presse, mais au moins que, la police a prêté pied à terre pour aller chercher bandits dans quelque soit coin, côté, oui, dans le niveau département, la Thibonite, en pile, la pérèse, plongée sous commune Lester, à cause d'une voice qui dirait 7 minutes que, mais il était côté, qui, genre, ke ti moun l'ekol yo te rive prembal la selon li, e, e ben gen, e onjen gason swa ki ta pet aksimoto, e ki se moun e jwani soubyen mapou, e ke inspektor polis nan komilister la, li ve pale de RV ki ta aretele, e li vrele baye monsye, otodefense pou yo touye, e ben se sa ta pemet ke li tal, e, e, e ekip li a talif e tire, e nan komilister se nan kouli, fek we, ke elev yo rive prembal, e pare, e rive peti la vil, e li anonse, li anonse avek moun lister, pou yo prepare yo, pou se sakap vini, sou leste a li pap piti, ou kweke otorite ojodiyan, ya ptan de tale pou yo pa di se kousiprize, panse depi yer, meyer li anonsel nan voice, set minute ke l mette deyo, li sakap vini pou koumine leste a li pap piti, otorite nan la polisyon bezo, pren dispositif neseser, pou apeshe tout sa karive, pou se li adresel, avek monsye ki nan autodefense, li adresel, avek euh, responsable la polis ki nan komune nan, pou el zil, si l poko ge bonzab, li baltan pou l, préparer, bons armes pour préparer les parce que ça cap venir sous le ministère n'est pas il il fait quoi à bien nouveau joué, cap débarquer pour venir sous et elle et ses c'est plus si elle ensemble, pas besoin problème. Balle, elle a réaffirmé qu'elle gagne plusieurs centaines de monde qui n'en mêlent, qu'elle kidnappe sous route nationale numéro 1, malgré présence de la police. Elle a déclaré ensemble opération que la police dit à blende pa ka moute moun, e me, li kap feke kout bal avek blende ou epi, li pren moute moun pou li, apre la l kache nan moun, li di non, bel pap kete, laka li pou bay, neg yo pou ven fè sa ou vle, mm -hmm. a tcha ou pito. Ansem deklarasyon sa ou moute nan ki nivou ke bandi alez nan nivou departman atibonit, moute nan ki nivou ke bandi alez nan peya, anse se yo menm ki aranje pou fè moun kou eto pato, te poske yo we, ansem neg ki, e nan wou komadman la polisa, nan l etat sentral, pa gen veleite, pa gen vle volonté pou kapab derasene yo konske banzi yo pa plis ke pepla, e banzi yo pakwa ke yo gen plis mwaye, ki ta kap a la disposisyon yo, ke, ke, ke la polis, ke l'Etat, konske l'Etat li pratikman de, de mech avèk banzi yo ki pwemèt ke banzi yo apfè la loa, tout patou an de dan. E peyi ya. Si la fouga pou suivi avèk informasyon, nan mouk ti rivye la tribouni tenan 3è seksyon kominal la ti rivye nan zon jumel, e ben baga la pat dous du tout yè, porske bandi bas gen yon fote debake, yon bezon bèf pou yon fè sèlemoni ak ap bèf pou yon manje, e ben yon debake, sou takadise kom si son sou goutenèk ki te genyen, e, e yon bare, pot yo te gade bèf la nan jouni, talen yeah. pou yon bèf peyizan ou nan jumel, yo ti yon koutzam tout patou ki te pèmèt ak goupanik nan 3è seksyon E kominal Siridze Latibonite nan lokalite jimel. Kote moun Siridze yo pa domine nan nite te la jounen, yo pa katan pou o moun fons de lo diyo retoune ka pemet ke yo gen l'espoi ki yo kapap retoune la kayo se la ou ki de yo. E se la ou kap viv, an de la kominote a pou yo kap epanyo de kriz imaniter ki ap avanse sou yo. Ponso ke an pil nan sa ki gen pou avek prodjit pou eme nesesite yo, yo pa rentre sou Siridze Latibonite par rapport avek posisyon. la polis genyen sou pey, ka foutei katouche toujou ap tire nan ka foutei ki pwemet ke moun yo yo pa ka soti e moun yo egalman pa ka preverse sou jan deni pou, pou pratikman alelegle zafè yo suite avek monsen ko alisyon nan tout deni mouman ki tre asid anve moun ka soti nan bouk ti rivye la ti bonite nan komil yon kou anodio ke populasyon deja preparé se la polis ki apretan pwenske yo klin espas komisariya deja yo deja pou mette mm. tout sa ke la polis a ka bezwen nan komisariya kom baz apre plis pase del ane ke la polis abandoni kominote sila, e moun yo pak atan e deja gen de sitwoyen parce ke yon wè, e, minister travo publik transport a komunikasyon, par depren responsabilite yo ka permette yo reabilite ton son ou diyo ve gen ke vwo trou e, trou dlou, trou labou e moun yo deja arje sila ou gen camions pour boucher juste pour montrer avec dans le niveau de la police, surtout directeur général qui demande des mariages, police population, pour montrer que les gens ont commencé à préparer pour le mariage. La. Au contraire, le mariage, c'est tapis rouge qui a déroulé pour recevoir autorité dans la police yo, si vous décidez mene, e de mener une bonne opération qui a démantelé Selon eh, diverses personnes qui sont le niveau des de baton, la de Foucault, avec ont déclaré question et eh pas la sec sécurité routière qui a besoin, mais c'est opération qui a démanteler Gang yo. Sougez que nous te baissons ça comme information. Et de fait, nous constaté constater, mm -hmm. après la fête, que nous te dit là, parce que, depuis le déploiement de la fête, nous contacté Barbecue, Jimmy Chérisier, dans Port-au-Prince, pour mm -hmm. te dire pour te mettre le département de l'Ouest en, en ébullition. À partir de ça, la a retiré l'attention la police sur le département latino la dans diverses lives que Barbecue fait. Lui déclarer ça, lui déclarer qu'elle t'a fait et je dis à la presse, presque tout que toute photo que n'égio a mettre un bouleverse pour retourner attention que la police gagne. et souhaitait que autorité qui dans l'état, autorité qui dans la police n'y a pa pas pris la diversion ça pour continuer jusqu'à ce que y ait déraciné parce que en pis le monde comprenne que c'est absurde déplacement la police depuis 4 oktob e nou nan 23 oktob pou jist ka prezant pa gen yon operasyon davek yu apre masak keman zibaz gen gifyo ete fè sou moun ponsande pou jist ka minute ke nap pale la. Moun ponsande toujou ap domi sou plas filip gerge nan vil semak. Moun nan kisoti ponsande a toujou ap biv, ap domi leve nan l'ekol antoanet de Saline. Mm -hmm. E koun ya oblije fèl pa sekans, mwen bonè yon leve pou ka ppermet ke l'ekol la fonksyonè. E pi nan apremidye pou yon retounè. E nan divers espas nan vil la wap jwen ponsande. Mountain pour son équipe, c'est trouvé dans une situation très difficile, car chercher assistance pendant l'État par Jambridé, jeune Mountain, malgré promesses, Premier ministre, Dr Gary Kony, ce qu'il fait avec yo, eh bien ces promesses, promesses, rien qui l'a fait, c'est organismes locaux qui ont accompagné ou bien organismes internationaux non, non gouvernementaux qui protègent que participent Mountain eh, et en plus, ils ont protégé pour les gros gourmets, parce que Mountain est toujours dans une situation qui est très difficile. Qui j'envient le cléver pour m'aider Le sémat avec ensemble aktivite li yo ap bouje san fyes problem, nan sa ki gen pouwe avèk transport an Khome, e kel te taksi motosiklet yo, kel te kamyonet yo, Ebyen eh men bus yo ki pa voyaje, ebyen eh yo toujou ete nan men espas kote yo konti kopeyo, a peyo koske route akaye e route nasyonan limo 1 an li pa aksesib a kos kout bal kap tire, choufer ou obligye fe pou yi dans pou yi pal pou ti tet yo ale baye denje ya. Kantan pou lot aktivite ki liye avek aktivite ekonomik ou ko komersyal, ebyen eh ya fonksyoni sa fyes problem nan vil Semak e ou remake dijes eleve nan la wu ki apren direksyon pou yal resevo apen de restriksyon nan sal de klasa. Len toujou kite Vilsemak, nou touk nan direksyon route nasyonal la, pou nou kontrole ki jan aspe ae, ebe nan ap diyo, ebe ou takadisyon route nasyonal ki, san do te semble abadone, porske li difisil pou fè, jankot masjin ak masjin sou, porske chou fè ou kren, yo ba lupote te tou alè, ke kaf ou pey, e ke nan lakwa peris, porske konen nan tout denye mouma yo, bandi bas ganglis ak, bandi koko atirasyo, yo pa jwen nan model kidnapping, ke yap fè nan stasyon, pon son de ya, ebe an wap j ka prele moun ki pou gale semak, me kwen ta pou pou nan direksyon l'Isteya, mm. yo tre pou dena sa sa, la, la difisil le ou gwen nan ispa sa, an te konjwen kamyonet, ka prele l'Isteya zila, ka prele e, Gounaïv, ebyen eh li difisil lor ive nan stasyon, pou sonde ya, pou jwen masjin, e eh, ki ap fè shikisa yo, pwoske yo parli pou te tetwale pou badi, pal ki nape yo, mm -hmm. e lot aktivite ki liye, kelte l'ekol, kelte biznis, toujou nan pou sonde, ebyen eh situasyon tou parè trè komplike, pwoske l Popilasyon toujou yete sou dout, yo pa genye konfians nan prezans ke la polis genye sou konsonde ya. Ponske anpil fwa, se nan komisari apachwal ke yote, yo pa prela yi e bandi kabili. Fè nepot ki sa yote ke yow vle, ponske bandi grifye toujou ap fè de binas sou populasyon. presque chaque jour sont situation qui paraît très difficile Et ensemble, coup de balle qui a tiré dans, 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 dans la proximité, pour s'en dans la zone Kafoupeï, dans zone Mapaï, et dans la zone grassette, eh bien, l'hypothèse est un peu l'inquiétude en plus des monde qui vivent, pour s'en dire, c'est pour ça, les gens demander avec autorité, qui dans la police, qui dans l'État, c'est opération pour mener, pour être capable de démanteler la gang de là c'est ça qui permet que y ait une assurance pou yo retounen la kay yo nap, toujou rete sou route nasyonal nime ou en, pou nou fon koujè sou vila, pou nou gade ki jan leve pou mater, nan apdou ansep aktivite yo tre timide nan vila, e li gen go efè, voy e se ke meye la gea, e ben moun sa yo pratikantre pou dan, paske yo tout geliste ya beye pou ou ban, ke ou men yo pa viksi, men sa pa anteche, ou wè diversan yo kap pren direksyon pou al nan jaden, pou al prepare manje, ki kap permèt tire sa kirete nan nivou depatman, jen ki choy pou yo manje, setou nan espase akote, bandi pa kontrole, bandi pa

pou ki te lister, pou pren direksyon Vilgo Naif, ou bien si yo ka bretre nan Machade Salil pou yal pren refugio poske situasyon paret pre komplike e menm difisil pou yo par apwa vek menasyon se pou sa ke la polis ta doye pren dispozisyon kap temet ke moun sa yo ou mwen e listè pa rentre nan lis teritwa pedi yo. Nan sitè dene padan sa Gounaïv pou matè aktivite yo leve ya fonksyonè, menm dispositif bon kote la polis, e kote gen servis sikilasyon ki nan la ouy kap asyre rentre l'ekol la poti moun yo nan la ouy a chak matè, e ben yo repon prezant, e kamyonet, e, e chofer motosiklet yo repon prezant, e fok non diyo ke vil Gounaïv te trouvel nan situasyon de panik pandan jounè e yalan te oz anviron, Et trois heures après 4 quatre heures, en pile le coup de zam, t'as tiré en bas la ville de Gounaïve, côté, et information fait quoi? C'était la police qui t'a cherché. Il y a certains de Jerry, bien-aimés, qui fait partie du groupe révolutionnaire des Raboto. eh bien, et t'es croisé avec monsieur sur machine, on demandait de vous identifier, ça la guerre, ça la guerre, monsieur, dans courrier, mais c'est à cause qu'ensemble, quand tu sais, t'as tiré dans la ville de Gounaïve. Et puis, question braquage, ils sont retournés retourné dans la ville de Gonaïve hier après-midi, genyen yon ajen de sekirite ki yon vepe di la vil sou wout basen an, ki te nan yon bureau transfer, ebyen bandi moun yon pa idansife vini aksam, yon brakel pou nan tout l'ajen te nan bureau transfer lan, e pi touye ajen de sekirite a, an bache pasif la polis ki toujou, e wete ki minimise san kap pase nan nivou debatman, ebyen kap pran e galon de jounjou kabvin, e pli difisil nan nivou kominote a, e foko ak azami etanoutan ki branchen tout patou, wala. Sete ansam informasyon sa ou mwem Dezir Veneste de 2 pata zi ak nou pou maten. Par konen si gen ke kestyon, si gen ke kestyon, nan pou kestyon, si bagen kestyon, le gen depon di ou, bon la jounen, bon mwen kwe di, e nan pou waze pou ou lon dedisyon. Par gen problem nou gason, pase bon la jounen. Mersi Foucault. Vola, medan matmwazel, se mensyon, ta pali ansam avek Dezir Veneste depi nan departement Latibonite. Anou salye Makius. Bonjou Makius, koman va la vi, koman imit Latibonite? Bonjour Foucault, bonjour à tout le monde qui est euh, branché matin, qui vient pour l'information, bien sûr avec commentaire et analyse. Intéresse, eh bien, nous sommes allés ensemble avec Vénèze, où tu attendais comment la situation est dans le département Latibonite, mais la nation est toujours là et la population continue. ap exije la polis pou ke yo mette piye wate pou yo fè operasyon. Se pa selman vin kapè sou wout, men se operasyon ki pou fèt pou derasine ganyo e nou geye gang nan departman la Timonit, anko yon lot fwa ki menase fè mwansak sou popylasyon. Bon, e et... san gadi se que... ke, bon nou parli de sa isi an pil, eske otorite yo ap kontinuye itilize la jan seyman pou yo fè a fè payo ? Est-ce que c'est capable ou pas capable d'utiliser l'information que vous avez à partir de renseignements pour vous capable d'agir? Ou bien c'est tout simplement, vous est là, mais vous par contre qui faire fait C'est autant de questions que vous avez posées sur le comportement du dirigeants, mais vous avez l'impression à chaque fois de poser des questions. Et en pile de réponses, toujours pas à venir et vous toujours eu le même qui était là et qui a fait photo, fait vidéo sans que le problème vous n'avez véritablement abordé. Malheureusement, c'est ça la réalité. Mais nous-mêmes, qui, de, qui nous sommes obligés de continuer à faire travailler travail malgré tout, continuer à poser des questions, de continuer à chercher des informations. Et, et l'autre jour informations, nous sommes obligés de partager avec les amis. Donc, je dis à là, le constat, c'est que nous qui l'État pas vraiment à la hauteur de tâche. Et moi-même, que ce, que ce soit CPTA, que ce soit la primature Foucault, et, Nou gen l'impresyon ke yon pa gen solusyon avèk problem ki ap pose la ou nivou an matèr de desekurite de ki ap pose la. E nan vi di eske se blan ki ap peche yo, eske se yo mèm ki pa kapab mèm kom se an pil la de yo se a isye yo, mèm se si yo pa kapab ap te jurete nan pos yo. Donc, e, nou preske pa gen alternatif, viske lè nan ap gade tout, nou pa wè de moun kap emerge kom lider ki pouvin porter ou l'autre et changer là par rapport avec cette est là Donc, il y a tellement de problèmes qui poser. moi posés. Moi-même, je me dire est ce que c'est moi qui vais chercher l'autre monde ou bien c'est l'autre monde qui va venu de par lui-même Parce que moi-même, je pas la force de venir diriger. Je pas la force de <laughs> venir diriger. Or, cette est là je n'ai pas de solution. Et je a pas de solution. Je a pas de solution. Pas parce que seulement je ne veux pas. Je <laughs> pas les moyens. E yo pa kopren nan sa ouye ya. Men sa ki dou se ke gan pil privilej yabjoui. Yaman mga de budget 2024-2025 foko. Mm -hmm. Budget la presidens augmente pa apwa la niderya. Budget la primat ouye augmente preske nan menm nivou a. Pa apwa la niderya. Nou gen plis presidens, plis plis gen plis minis. Mm -hmm. Genyen budget minister sante publik ki augmente an pil Je ne sais pas pour qui ça. Parce que ce pas presque un système santé qui compte en réalité. Mais le gardien un budget, qu'il faut payer le personnel. Vous comprenez ce que ça veut dire? Ça veut dire qu'il y a un souci pour payer les gens qui travaillent dans le ministère. Mais pas un souci pour investir dans des initiatives que le ministère prend pour avoir un impact sur la société, sur le pays. Ça veut dire que les gens qui dans le ministère sont touchés. yo asuri yo ki ap touche, me pa gon souci pou di, men tel program ki pral ekzekuite nan budget a, men tel projek pra ki pral alimente, ki pral gwen impak an realite. Sa ve di, budget a son budget pou peyi employe, se pa an budget ki pou investi de les inisiativ, de les program ki kapab gwen impak sou peyi a ou be sou sosyete a en, en, en general. Ki, ki fe ke budget a anko, loga dil, ou dit eto ke jenè gwen ap dirije peyi a, C'est pour eux, même à petit groupe militant, que on mettait dans pile boîte parce que le ministère de santé publique, je dis à la littérature son son ministère qui pour, il y a payé employés, y a payé personnel. Et un là, ce n'est pas des médecins qui forment, puis là, c'est des... des militants. Donc c'est là le budget. Allez, moi, je moi, le budget de vos publics <laughs> par rapport au budget ministère santé, C'est pas de l'argent pratiquement même si c'est milliard de routes, mais pas de l'argent. Pas de un gros montant qui... Et comme si, je dis à la nettoyer pas au prince, et pas très important. Je me garde, de notre ministère qui t'a supposé, bon, moi, le ministère de Finance lui Je me dis qui ça, ministère Finance, a fait comme ça pour que le budget le met en Mais je me encore, c'est pour payer les c'est pour payer le personnel. personnels. Puis, il faut l'argent. Donc, là, on a, a dit, parler de budget et de fonctionnement, budget d'investissement. Ou moun parti pou fonksyon, moun parti pou investisman. Preske pari parti pou investisman, se parti pou fonksyonman. Fonksyonman ki sa liye, an gro nou kapap di li se pou peye moun kap travay nan minister. Peye ou bel lajan, bay ou bel kontraw, bay ou bel emplwa. Men pa vreman gen kap, pan, ki en inisiativou yel kap pon ki val gen impak sou peyi ya. E nap fe sa depi kek tan. E sa tou se, li fe parti de sistem nan. Le nan ti sistem, an tout sa nan sistem nan. Donc, un budget qui est là, qui plus à payer les employés, qui plus a payé des gens qui fonctionnent dans l'État, au lieu que les li alimenter des programmes, des projets qui ont un impact sur la société. Je dis à la, qui côte pour le gouvernement intéressé à la santé, c'est dans le budget. Mais qu'on y a là, regarde qui ça, le ministère de la sa Santé a fait en réalité. Souterrain, on pas Parce que souterrain, on c'est plus des ONG qui a agir. Et Dieu se sait, si pas des ONG, ça y est. un pile qui accident sur la moto. Les gens ne savent pas Si moun tap ton ke se minister sante publik ki kre, kam se ki kampe yon sistem sante yisit, ki pou baye swen, gen pli moun gita kwen tan moun gita deja, suite a ou aksidant, gen pli moun gita kwen tan moun gita deja, suite a ou malez ki ou fe lanuit. Se sa, jodi a la sistem sante, a ki kote wak, veritableman, si se pa ou l'opital privé, ou se si se pa ou etablisman privé, kap baye bay swen, ki kote nan publik lan, nou kapab espere gen urjans. L'opital l'Etat, nou tout konen, li baka fonksyonne. E pi meroteur budget Ministèr Santé. Pou fè ki sa? Bon, pil moun gen ti yi depay yo, yo ete kwa ke goun moun nan CPT ya, ki li men prensa an chanj, ou m di prensa an chanj, li asurel ke budget augmente pou li men. E asurel ke moun ke l mette ya, ap fè travay ke l vle fè ya. Se sa, ba elay. Donk, moun ki la yo fouko, bako nensi ap ka rezout problem nan, men m gen pil dout, e yamde di sa, Mwen deme, eske nan 2-3 mwa ap toujou gen kare koni la? Eske nan 2-3 mwa ap toujou gen sepete la? Pwase mwen, kote n brale a la, karivon kote, menm moun ki te nome moun zayou, pwase otorite ki nome a, se li menm kap revoke, goun kote nan prive la, menm moun ki te nome moun zayou, gen wase menm moun zayou ki chèchon lòt jan li revoke yo. Mm -hmm. Ar yon an rin pa, jen mpase ke se, e nan utilize gang yo tap metel deyo nan peyi ya. Pwase se pat konsalte nomi. Donk apil fwa na iti, yun nan le so ke n pa, pa rapple nou, moun kap dirije yo, sa ke jen an te nan pouvwa, pa gen an yon diye konsan ap soti. Le ariel ten pouvoa, te an te nan pouvwa, ti se vre, jovenel te, te, designe ariel, ou mwen te goun bout papye nan men, menm si l pou tko installe, men se pa konsan ariel ki te pouvwa. Menm gen pil, menm, e pa enkyet soud ke mgen nou, menm mwen, gari koni, avèk sepite ya, mwè si moun se ou pa chanje fuzi ou depol, si yo pa an ton nou tout moun vopi adre, se le vre problem, mm -hmm. si ap ton ke se Amerikèn kap diyo men sa pou yo, yo, yo fè, mm -hmm. si ap ton ke se Nasyon Zuni kap moun disizyon an plasyo, mm -hmm. e eh mwen yo, yo plus kap ase mwen javek a riel ki yo rete la pou yo fè eleksyon. E maki sou konon profèp kreol ki di si yo pa fè ti mou ki a fè ti fè bel, e eh mwen yo a degache yo gas. En tout ka, ki vivra ve la ? E nap travesse nan, nan, nan plato sentral, nou pral pale ansam avek la oz. Bon, nou konen nan peyi da iti, nou gon l'Etat ki toujwa priye pou genyen e, aksidan, pou genyen trembleman de, pou genyen siklon. Ba kon sou kon sa, Marcus? Pase ke genyon situasyon nan departement sentre e sou pon rivye feyacheval la, genyon gro trou nan zon mi balen. Nou pral pale ansam avek la oz pou nou konen eske sityasyon an chanje ou bien. Est-ce que Pagan a qui fête? Laoz, bonjour, comment la vie aille? Bonjour madame Foucault, bonjour monsieur Marcus, bonjour tout fanatique taxèque euh, Sanofiou. Madame Foucault, situation lui-même n'est toujours été demeurée, même Jean Soupon-Rivière a fait acheval, qui lui-même n'en est à critique, vraiment grave, nous rappelez-nous qu'elle gagne l'initiative citoyen et au niveau de Ville-Mébalè, l'initiative engagée, bien sûr, qui au même était bloquée pour... pour et pendant 3-4 heures de temps, il a été bloqué circulation parce que pont Ponsa qui à Chevala, est sur Rivière, fait à cheval là. C'est lui-même qui relie tout le Grand nord pays à qui relie le au Plateau Central, avec capital pays avec Mibale, au Plateau Central. Nous sommes capables de dire Grand nord pays et, et, et nord et Nord-Est, Nord-Ouest, et pourquoi pas le département de la Tibonite Parce que vous je vous le à toute machine niveau de Ce n'est pas plateau central qu'ils ont passé. Et il faut que nous rappelions, pour les amis au capitaine des journalistes, Mme Foucault, le pont, ça n'a même pas été fait pour être capable recevoir tout le groupe pour aller C'est un pont qui était construit uniquement pour être capable, en quelque sorte, passer avec matériel pour construire un barrage hydroélectrique périgle. Et depuis le y ils pas jamais construit l'autre pont. Mèm pou sa, e ke yo toujou utilize, e jounen jou de a madame Foucault, gen grou trou sou pon, malgre te pete se devine fonti travay sou li, yo devine la ganti mortie sou li, e bien mortie avek, kolom da ka di sa, e, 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 e model materyel ki te sou pon sa, se, pa, se, se, se l'i merite mèm travay la. Se swa ke yo kreaze pou anet, pou yo font travay definitiv sou li, ou d'oumres yo konstuyon lot pou ki kapab pèmèt ke sekulasyon e, e, li mèm li fèt normal. A ve de malgré e, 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 demache magistral ou chalagè, li mèm li te fè opre gouvernement central, an yè pa jèm fèt, inisiativ sitwa en angajè e, pou souve mi balè, malgré yo, yo, yo te blokè pon sa, yo te fè apel a gouvernement central, ve patikilyèman gouvernement garikoni, avèk tout se pète ya, an yè pa jèm fèt. e Madame Foucault kapab rete yon bon lè kon sa ou dan de pon sa li men li tombe. E daye, joun sot di la, l'Etat Haitien, se kon sa ke liye tout an tan ke pa gen denje, pa gen grouman lè krive, yo pap an kelke sot ente venu. E ben gen yon divers moun ki aksidente sou pon si la, parce ke sou pon de machin pa kapab kwaze sou li, se akote pou, pou, pou machin yo kwen se kwa, ou ki tou grou machin ou ti machin pou kapab eseye pase, gen yon, yon divers moun ki mouri sou pon fe acheval deja. pandan ane sa ouy, wi. e divest moun mouy sou pou an, e jouk sot pase la, ou gen gwo aksidan ki fet, gen yon 3 jen gason, yon mouy, e, e de lot yon, de lot viktim yo gen piye ou koupe, pou yon yon koupe sou pou an, e porske yo par konen si gen trou sa yo, ki egziste sou pou an, e ben yon menm ya pete koui, yon machin feme yo, e bi sotan de a aksidan. E ben nan so, sa sa, Tak 509 ap mande avek gouvernement pou foun bagay prese prese, fè yon bagay prese prese porsè ke la vi moun kap pase souponsable, de patikilè, tout moun ki ap moun, monte nan ou plato sentral, e moun kap soti nan gran nou peyi, an, nan departement de la Tibounite, nou des, nou d'ouest, e la vi ou an danje, le ou yve souponsable, pa kon, ki sa ki kapab pase. Lot informasyon, e madame Foucault, fandan, e, e, nou nan vil... Mi ba le, nap fon plan tepiket nou la an o nivou e, de vil Lascaobas. Fok nou de ke moun nan zon Lascaobas, yo menm yo te bloke e, e out la, porske yo pa jam mwen kouran elektrik la. Malgre tout travay, malgre tout sotan de e, kitap fet o nivou de baraj peli, e ben pwennan nap pale la, divers moun nan ba blato sentral, e ben yo menm yo di ke yo pap kite govenman gare konyen abityo avèk blaka oul porske yo menm yo toujou genyen liniè e, e kouran elektrik elektrik la kom yon patrimon. E ben, yon mande direktman avek e CPT ou kompri, govenman ga ekon yon poufon bagay prese prese. Sinon, yon pral bloke tout ba plato sentral la net nan jou kabine la ou. Paske gen di ves kote nan vil mi ba ale ki ba jam nye kouan. Nan vil sodo kote ke la polis aboume ansama avek e bandi maten midi swa, e ben ta suppose elektrifye por se ke nou konen fenwa se sous insekurite. E bandi ou men atou pri, yon vle envahi plato sentral e yon vle pase par sodo directement. Eh bien, ville Sodo lui-même, il plongé dans black out Eh bien, malgré autant, il a pas de courant électrique à gauche, à droite. Eh bien, un pile-côté dans le bas centrale central, eh bien, il y a même un blackout normal. Eh bien, maintenant, madame Foucault, pour la question de transport, et ça a fait normalement et je dis c'est... Mercredi, c'est jour marché et Ville Mibalea, un pile de machines un peu partout à travers le plateau central, il y a sorti et Belader avec un pile produit qui est acheté à travers la République dominicaine, puis on est capable de vendre dans le marché Mibalea, on également, si la capable de et dans toute zone en Brazil, qui apprend chez me Ville Mibalea, puis on est capable de venir ravitailler. Question normalement, tout le monde est au niveau de Port-au-Prince pour rentrer Mibalea, on est capable faire ça sans problème. parce que ki anon debil de fe 5 et demi du matin yo ouvri pou kapab li kite machin kap soti pou ap rentre o nivou de blato sentral ou jou mwese machin kap soti nan ba blato sentral yo ouvri la pou yo kapab rentre nan kapital piya. Madame Foucault nap monte HESH yer Foukondi genye Universite Notre Dame d'Haïti da et NDH nan HESH et nan tète kouli ansama vek Centre d'Entrepreneuriat avèk Formasyon Intégrale ki se se EFI, eh li men ki ouvri pot li, ave di de sentre d'entreprenaryan e di de formasyon profesyonel, ouvri pot li la nan vil enche, si te ye ou yo te fe inaugurasyon si la, se justement pou yo kapab a pemet aske jen yo ka soti an pe patwa drave tout pe ya, yo pa bezon de deplase, pou yo al fe yon master, pou yo al fe yon doktorat, pou yo desen nan lot vil yo tankou pou yo alek. Swa kapa isye ou di mwen sibe ale o nivou de kapital pe ya, men nan es, yo pa bezen de plase, yo pondre, yo ouvri pot yo -so -tou pou resevo a tout lòt jen, kap soti mwen pe patwa trave, tout pe ya pou yo kapab, vin pran formasyon adekwa ki a pemet ki yo kapab util pe ya. Men genye pe eral. Hiralde, c'est lui-même qui s'est initiateur et mouvement, c'est là. Mais lui-même qui te prend la parole, il dit, je voulais dire à l'église, l'église catholique, dans la zone pastorale Jean-Paul II. Et il faut que nous disions hier, yeah, tout c'était fête patronale et, et zone pastorale Jean-Paul II qui était coïncidé ensemble avec on en capable de dire. e ouvertu santa de formasyon si la, gen yon mes solanel ki te chante, gen yon monsenyor desinor ki li men pa prizan ki te al eshala internasyonal. ki te bay en kelke sot e plas li avek monsenyor e avek monsenyor de vek ki li menm an te prezen ki te en kelke sot asyre e enteriman monsenyor de zinor fok moun di ke monsenyor li menm ki ta pale ki eksplike ke l'eglise katolik nan zon pastoral Jean-Paul Béat yo menm ki konstui 140 l'ekol 140, 140 écoles primaire et secondaire et puis, ils ont construit diverses universités qui permettent à ce que jeunes eux même soient eu capables, je ne à trouver sur le marché du travail. Eh ils ont dit que directement, l'église catholique, l'église à lui-même, c'est justement pour continuer à faire bonne action, pour y continuer non seulement à prêcher l'évangile de Jésus-Christ là, mais c'est pour être capable en quelque sorte, d'aider eh, pour que gagner les deux bagages qui fêtent au niveau de communauté. Et parce que Jésus-Christ lui-même l'était par modèle là, et même, l'église catholique au niveau des départements sans pays, plus particulièrement dans Inch, et bien, il a continué de travail, justement pendant qu'il a mis des formations dans tête la jeunesse. Et bien, Mme Foucault, dans ce sens-là, il a des possibilités justement pour qu'on soit capable d'étudier, pour qu'on soit capable de faire un doctorat, et pour qu'on soit capable en quelque sorte, de venir de en, en vétérinaire, et pour capable de de d'experts comptables pour gagner un centre de jeu pour les qui na, qui sont dans l'âge de 5 ans pour arriver et 15 ans, avait dit que les recevra yo chaque vendredi après-midi, chaque samedi matin et samedi après-midi, justement pour que soient capables, en quelque sorte, de partager connaissance avec l'autre Timoun qui aux États-Unis, qui la France, qui est le Canada, par Zoom conférence, avait dit c'est une très belle initiative, en pile par an qui était là, content, justement pour... Ouais, en quelque sorte évolution et pour ne pas dire l'église catholique et pourquoi pas et, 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 et université notre dame d'haïti qui en quelque sorte a fait parler de lui sérieusement au niveau des départements centre pays -a. et faut que nous disions que université Tè Notre-Dame d'Haïti, Madame Foucault, lèk el voye, elèv yo al kompoze nan, etan e, ko, efimye yo al kompoze nan examen l'Etat, se, e, se rezultat ekstraordinèr, porske se yo men ki toujou bay plus efimye, et non selman, et men loréa nan konkou l'Etat, a traver tout peyi, e d'ou epè pe Hérald, e li menm, Hey, ki tap pale, hey, men, li mèm li ankoraj, tout pa, kelke swa kote, yo yo yi, atrave peyi ya, pou yo kapap, ankelke sot, pèmèt ke piti ki yo mèm yo vin, in an universite Notre-Dame, ki nan vop lato central, ki ap fon travay de kalite. Ebe, fok moun di, monsenyor Foublas, te fini pou li di, ke li pataje la pe, li, li voye la pe, e sou toupe, Pia, porsokon konen peyi d'Haiti, se denye tanp konon mouman ki difisil, e ben, li espere direktman gen yon stabilite politik, ekonomik, justman pou ke peyi a kapab ale sou ray de devlopman dirabla. Dou, Madame Foucault, e ben, fok moun di pou kestyon e, transport nan vil enche, sa ap set san problem pou maten, e, sou bezwen ale Tomasik, Marissade, Sarkarassou, Sarkar Kabajal, nan gran ou peyi a ou kapab fe sa san problem, paske gen diverse ti machin ki deja ap pike la pou yo ale Saint-Raphaël la por se ke ou konen se fete patronal Saint Raphael e nan peryode gen ap pale la Madame Foucault pa ge kote pou pike epeng nan Saint Raphael e men gen tropi Kanada eti ki ta nou pe performe aswaya ki yo men an toune a traver la republik dominiken. Se demen soya, demen je diya ke an pil moun pral dan se koupa ou siya o nivou de vil Saint Raphael e men mkak 509 pase por Danbam pou ke m salwe tout moun Saint Raphael parce ke se la kaymen se lamne ou mwen bon, mwese neg wasi mal neg Saint Raphael oh ou mwen bon, m tou salwe tout moun Saint Raphael net ki ap pran blizyo nou mwen ke nap pale la. Dou se tout informasyon sa. Ok, degye pou m mater, men materan men ap mwende avek tout ti si mach Et qui a sorti un cap chargé pour Vincent Raphaël, mes amis me conduit avec prudence, conduit avec prudence, et toute machine qui prend direction au grand pays qui a passé par passé en... Afayel ke vil la li men e, se, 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 se la fiesta ki gen la O nivou de sen Afayel Konduy avèk kouydans men jodi atou Se nou solman jou mâche sen Afayel Se jou mâche E vil eche egalman Avè di mè zami ti mâche ni apso ti tout kote Yo kapab vene la vit a ese tout informasyon Sa avè kè nou te gen Pou fukou taks lèk san lèk pou nbade Pou pi gojoun al peyi ya e, pou matin Mèsi, mèsi gason, passe bon la joun Kè mè fèm E Markus, mm -hmm. bombe metou gade yon video. video sa, se zon kote ke la waz sot eksplike nou la ki gen yon gro problem, sou pon agen tou, an epat ki mouman, yi ka tombe. Bojou bonsoy, fanatik, tak 509, jodi ala nou prezen nou sou fer a cheval, sou pon fer a cheval nan miye bale, nan moun drou yi biyea. Na pondro pou an ki nou a eta ki vwèman kritik ba yo ekstremèman dikisil Nou an direk la sou kontak 609 sou pou fè a cheval Jusèman nou ven sou mi jè gade pou ke nou kapap ba montre le mod eta wout Mè balè a li mèm liye pou nou ba di pou mè balè a pou sa ki, se, ki sou rivye fè a cheval Nou bam se Samuel Laoz nou an direk te debi mè balè a iti nou pral montre nou, komanse montre nou deja, eta wout eta wout la nap gade, wè, de machin pa kapap kwaze, wè li se ou lot kote machin na oubite pase, nap gade eta poun ok gade eta poun, jenye eten nou nap suiv avè wè, nap gade yon ba nap gade wè, e yo yo oblije utilize vwa a dwak la, so ap soti o nivou de hop la de sentral wè E non solman pa damwe mèm mkampè soukouan la, machin sa kap pase la soukèm, santi pou ap vibre, avè de pou an touven nou etat ki vèman deplorab, napman di an sanman vèt gouvernement central, jistman pou ki wakap ap fon bagay. Gouvernement ga rekoni avèk CPTA ki la, fon bagay pou moun plat de central, pòk se gen ap eksplike pou tout zanmi telespektatèyo, tout moun kap sot si o nivou de Gonaive, for de pè. jan la bel, kap ay fye, nord-dest, nord-ouest, se sou pon sa, justement, yo pase pou ale o nivou de kapital beya, e mèm jan tou si ap sotina kapital beya, pou yo kap ap monte an wou blad de sanjou, sa se rivye la, gade moun kap pen, an ba pon, ok, a se rivye, e, sa se rivye fe a cheval, nou sou pon fe a cheval, gade eta, gade ouest, Gat koman, se machin nou bi la pon ese kwa ou juste man pi ou pase, paske pase la vreman difisil. En tou ka, me espere ke dirijan yo yo prame yo, ma kleyan sa ma vor, l'eta nou gen yon son l'eta son l'eta organizasyon. Son seri de dirijan ki chita ka priye chak jume ou diye bete ou l'eternel papa felab li a tombe pou nou kote ki nou denon. pou nou kajwen ksi ed, pou avyon, pou helikopter ka debake. Ou wap sezi wè, tout eso wè skap lan se wout la pa bon, koul tombe wap wè gari koni nan helikopter debake. Mm -hmm. Wap sezi wè sa. L'eta apaj yon pompier? Mwen baka dil leta pompier. Mwen baka dil pompier. Mwen baka dil pompier. Si se pompier a iti ya, ok, pa se pompier a iti ya, mèm sou wè la pou kura machina, sa pa vle dil gen dlo lade pou sa. Ha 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 hey, poubyan nou be a iday iti, e eh, ma akus, nou sou jete gonti fekte pre nan minister, eh, nan minister la justis. Le sa sete, la, oh, a, la, wi. se te, a me se saril akor, nek dwe glawi, bento dosè, se te bento dosè ki te minister la justis, di fe pre nan minister la justis, la e eh, la polis kuri vini, pompye kuri vini, masin nan devak kuyo rive o di pa gen dlo, Se moun ki oza lantou kap debak anseman vek tibokid lo pou eten di feya. Ok? Moun ki oza lantou. Nan, nan lot peyi yo, lor masin nap kouri, l kouri sand lo, paske yo geta di mena ki espas nap konekte, mena ki distans skyline, nap jwen lo. Kase, mm -hmm. gon distans masin nap kouri, pou l rive. Non selman sa tou. A vites lap kou ria, si l ito chanje dlo lap difisil pou l rive rapid. Dok se sak fe, nan chak konstruksyon ke yo ap fe yo, yo aranje yo, pou ke yo kite atant, si ta ge di fe ki pete, bie ke padre danye tan yo la, fason yo fe kay yo makis. Non pe yal itranje yo. Men manje yo ap fe, depi ke chale a depase goun fason la pompon da kalay, pi gen bagay kap boule, par eksepsi wap fryon bagay, pi l'huil lavin to a sho, ou ne lè l'huil lavin to a sho, ou kap vini wap pren sat sho diya, non selman sa to wap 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 pe kap monte. Alam deklonshe nan kay la karima. Le alam na deklonshe, si toutfwa ou patande ou mien goun lot bagay wap regle, si alam na djure, la polis ap debake karima. e ge sistem, ge kay tou, imediatman go kantite segonde ki pase, ou pa ge te batay pou pousse la fime, pou eten di fe, pou fonja, pou retire chodia nan espas kote lte soufwa, pou mette loun lot kote pou lfret, tout kay la sal nan moun. Lò deklanche! Ape ti se telman yo prepare, a yo koni wap fe manje, di fe kapran. Moun sa ou ge te antri moun? Dans la modernité, ya, lorsque nous-mêmes nous toujours. Mais pas même si la modernité. que le un niveau. Même construction qui a faite, tout va automatisé. Clair. Et donc, ce n'est pas tellement le système bien monté. Il n'y a pas de temps réagir. Il tout réagit, dans le place. Automatiquement, on signale que l'agon du feu, l'eau déclenché. Parce qu'il faut réagir. Il faut automatiser le système pour ça. Dans ce cas-là, pour pouvoir répondre avec des de menaces, des dangers. Et c'est ça qui fait tout dans de notre infrastructure dans notre pays qui est Même dans le port, il y a de moins en moins de monde qui travaille dans la série de pour aujourd'hui. Parce que tout est automatisé. Vous comprenez Mais même les grues automatisées, même pour mettre en place des c'est C'est un niveau pour nous à C'est vrai qu'il y a des avantages, oui, parce que il y a de moins en moins... De moins en moins de monde qui travaille. Okay? Mais en même temps, tout, le travail aller plus rapide. Comme tout ça gagne, tout ça fait des avantages à des avantages. Mais le regard des avantages que ça offre, mes amis, nous que vraiment avancer, très avancé dans le niveau de la modernité. Alors que nous-mêmes, nous étions dans antiquité toujours. Bon, je pas exagérer pour pas me dire antiquité, mais nous sommes vraiment loin de la modernisation et nous fait une série pays. Nous vraiment loin. Nous, vraiment loin, et gardez qu'on y en a parlé de machine cap autodrive, il y a parlé de maisons qui automatisent les gens à là là, il y a parlé de port qui automatise, donc presque toute bagarre automatique. Mais alors que nous-mêmes, c'est un monde qui veut nous porter un bagage là, donc si vous monde fatigué, a fait Même l'État en pas un niveau ça, non Ça veut dire l'État pas interconnecté entre eux, non Comme si informatisé d'abord puis interconnecté entre eux, non si vous venez pour un service dans telle boîte, c'est sorti pour sortir pour un l'autre boîte. Et en pile fois, vous arrivez aujourd'hui par un signal. Pas un signal. Et pas un signal. qui Kiméle est au-dessus. Ou qu'elle est pour 8 jours, ou qu'elle la pour... pour un mois, ou pas exemple je ne service. Donc c'est dans niveau arriéré, ça que y a toujours. Pendant que y a de monde qui est responsable dans la ça, c'est les gens qui étudient à l'étranger. C'est les gens qui étudient côté des modernisations qui ont fait dans une série de structures dans l'État. Ou bien dans le privé. Mais vous sont pas capable de prendre ça yon, yon, yon prend et à l'étranger pour mettre la haïti parce que un n'avez pas envie de dépenser pour ça, vous n'ont pas envie d'investir dans ça, vous ont plus envie d'investir dans la tête que dans le pays. Malheureusement, c'est comportement comportement qui a le pays en Tout ce que ne pouvons pas entrer dans la modernité. Monsieur, depuis. Dans l'année 2000, on dit ça, que si nous avons développé le pays, il faut vraiment accepter que les paysans viennent moderniser. Alors, le système n'a e, si e <laughs> bon, pas été modernisé. L'État a modernisé, mais sacrée foucault, c'est qu'il y a un enjeu là-bas. Et si l'État a modernisé, il n'y a pas trop de raquettes. Les raquettes sont moins. Et ça, c'est le problème là-bas. Tellement qu'il des gens travaillent dans le pays. Il y a des gens qui travaillent dans le non, dans le service public. Donc, automatiquement, quand on informatise le système, ou modernise le système, bon, il y a des raquettes qui ne travaillent pour le faire. Donc, il faut faire un choix à un certain moment. Est-ce que nous pas une possibilité pour toujours dans le système? Ou bien nous avons modernisé le système pour les gens qui peuvent faire des services rapides. Parce que je dis à modernité, je veux dire service rapide. Je besoin un passeport, un, deux, trois jours, passeport de même, rapide. Donc, service de rapide. Est-ce que vous qu'il que a son un pays qui a développé, ou un pays qui a modernisé, son un pays qui pas prêter dans les là pour apprendre les yogan, yogan. Donc, ça, c'est extrêmement important.

En tout ka, e, nam suivoun wè kiko tene gyo apmen ap e peyi ya, eske gen li de la, kom baron nese fukou wè di gede moun a te ala, de kanti, poten sel kanti da gede li de, kandide, de kamene nou nan nivou sa, menm boku wè, pasen baron bouke le a te ala. Mwen chè, wap pale de bouke ah, le. Mwen pa mèm ale nan bouke le mèm. Gon mm -hmm. titou tokre le Ibrahim ga somm. Non, nou pa ka... Ti... Nou pa ki kago bouke li. Non, ou kon? Nan, nou di blak a blak. Ase kanmen. Mwen pa, pa yon kare son lot. Son jen gason, mwen sa pi jen non, ke, oh, ke bouke li. Ah, bon, mwen pa se mwen sa 37 ou 38 an la. Mwen sa pi jen ke bouke. Mwen pa se mwen sa kago 37 ou mwen la mwen 37 an kanmen. Mwen pa yon kare, mwen pa gade la jili. Non, mwen pa se mwen sa Si msè pa nan 36, 36, si nan 37, kèmèm pou pi, pou pi blis. 36 an. Kèmèm? 36 an. 36 an. 36 an, vizèm. Ya, yi se moun 86. Oui, non, 88. 88. Donc, ou gen moun sa ate a la. E se pa jò, di al sou pou vwa, nou? Li gòm bon, li gòm bon 2 an la, hein? Oui, mkabab di lèl te moun. Kèmèm? Kèmèm? La, la, la mais au pays, côté le penser que mon pour pou. Ou donc à tout critiquer des choix que le fait, c'est normal. Pas homme gagne qui est infaillible. Pas j'en gagne qui est parfait. Pas j'en gagne comme si, qui pas mende et. Et pas j'en gagne qui pas demandé que. Ke... Alors, toujours qui est pas pour évaluer. Mais on est jeunes garçons qui prend courage, li, qui font coup d'état et qui décide que la, oh, la pays

et yok pou modèle la e, tempsát, yo, pour yo yo avancer, oui. oui et pendant temps ça yon boosté l'autre pays pour yon même yon avancer oui et monsieur gen trois batailles que la Monsieur trois batailles que la mène on bataille contre le système là depuis longtemps mm -hmm. système comme ce qui lié avec des puissances anciennes puissances coloniales mm -hmm. qui étaient toujours en prise au pays là. donc on sait de petit grand monde qui était là dans le système même bataille contre eux, c'est normal parce que et dès pour entrer dans partie ça grand pile intérêt obligé combattre mais ch'a bataille tout contre puissance étrangère, notamment la France, qui a un peu d'intérêt dans le pays Burkina Faso. Monsieur Abataye est contre corruption. Parce que c'est corruption qui est la cause au bon pays africains dans une situation vraiment déplorable. Donc, monsieur, monsieur, monsieur Abataye cause et âme, et c'est ça qui balance certaines certaine légitimité. Donc, de plus en plus, où ouais, il des couches populaires qui étaient anti-généritiques, il y a beaucoup monsieur dans la bataille-là. Ils ont commencé à faire confiance. Parce que les gens sont désintéressés, parce que les gens sont contre le côté du bralet. Pourquoi on a côté le bralet Mais monsieur Montouet qui voit le avec Monsieur Montouet qui voit le bralet lui-même. Monsieur le il a tel partenariat avec tel pays, mais pour qui ça l'a gagné? Il a besoin de sécurité, il a le bon côté la Russie, mais qui vient de coopérer avec la Russie. Monsieur Claire, monsieur Panangou, les de bord. Et monsieur Claire, je vais le Bralé. Mais avec ce bagaille, va Msonjon lè, mgon pochman ki tap travay nou materyo de konstruksyon sou wout taba. E fen kouve. Genyen met materyo a, gen madam met materyo a kap travay la tou, e goun fre kap travay, fre madam na kap travay na espas la. Yo achete lo materyo yo, yo vini yo kontrole yo, yo rentre nan depo. Se la jantou jap manke. Materyo yo vande men, goun problem kob. Toujou goun defisi, on 5.000, on 10.000 dola. Ya mè kon ya la, wach mè an ki tap travay, e ite responsab pou ke, kama yore le moun zavou, resevwa moun yo felis, ki so ap bezwen mè pri, etc. E pi bo fich la pou wal peye, e pi apre sa pou pase, wal... Ou al pren sa ou son t'achete ou nan ou l'ot espas. E pi koun ya la, nan reynyon ki tap fèt, pou konen ki kote y e rey asoti, le ap verifye tout fich yo we. Me kantite, moun nan vin achete, tout bagay yo toujou bien kondone, me kesyon la jan toujou gon pet la da. E pi kwa ch la di, mwen pa se sa nou kapab fè? Se estalè kamera. Ola. Mm -hmm. <laughs> estalè kamera nan espas la pou nou konè. Ki sa ka pase pase? Gen kou ramè tè kamera. Ebyen eh gason mwen. Le omè tè kamera vre. Le reynyon tap fèt. Fre madam tè la. Madam tè la. Met bisnis nan. Mesye a tè la. Reynyon fin fè tout moun d'akò. Yo fin installe kamera. <laughs> Madame nan toujwa ap jure, la ge kèsyon defisi we. Premyè moun ki pète kòke, pou kèsyon kamera sa. O, oh, moun pap vin fè moun konfians, sa ge la pou ge tout kamera sa, ou tout kote kap si veye. Moun bral pipi pou gon kamera, talo wak tan de video pralal. Madame met bizis la k pète kòke. Li menm ki ta suppose e, e kampe ansan mak mesya pou mette plus prinsip. Madem mette bizis la pete koke okay, paske kantite la ajan malgre bizis la se pou ma ril. Fason kon ap biye pase, jen famil kon ap vorle, famil pa ka vorle kon san kon, sa deranjel, li vin fe gro diskisyon ansan man negla. Sa pral fe negla kompran. ki yes kap vole nan bizis nan? Se fomi fiya kap vole epi madame nini ni mem ap fek kouveti pou li. <laughs> Donk, nan peyi da iti, bagay yo telman komplike kwa mante ka kompran, jovenel Moïse tap pale de sa, sistem bout papye a fon finan san makli nan peyi a. Mm. E, pou finan san mavek sistem bout papye a makus, nan kle fok gen elektrisite. Bagay wout pa boa. Se elektrisitek pou genyen. Se imediatman gen elektrisite, pou kombite al ouvri, se elektrisite, pou kamera fonksyone, se elektrisite. E moun ka batay pou sa pa, chanm fèt li rele otorite yo ankon. Pase, bon m'eksplik kon bagay, Marcus. M'pase nan divers peyi gen de pa wol m'entande, la pli pa a isi ap repete. Bon m'eksplik kon ki sa. An pil fwa kon do de moun yo di, mvin kay blan ma pre di, mvin kay blan ma pase mi zeme, fwa kompran. Si a iti te nan etan anomali, se mèm joun tap travay, se mèm joun tap peye bil chak mwa tou, ou tap peye kouran. Sa trese po, te moun yo te koni. Eksatman, ou tap peye e e e e ta bil telefon nan, ou tap peye asyranse machin nan tou, ou tap peye tout, pa ge peye ki pi di pa son lote. Danyè, sil pat konsa ou pat ap kal evo kite la kayou pou alè chèche la vi ou lòt kote. Se paske goun sistem yon metè ou di mè koman l'Etat a suppose foksyonè, mè koman peyi a suppose manche, mè koman nou suppose peyi mounyo, mè koman ap kontwole chak ti detay. E l'Etat nan lòt peyi banan pa ransan sa makou. Ou dwe l'Etat kelke swa... Peyi w al kache, les etazi n ap pati deyo, pase fol touche la jal do l mèm. Iba nan as. L'eta pa boujouan sa ma gò. Ou kon sa k fè, la pli pa a isen kon ap fè deklarasyon sa ma küs. Se pase ken an peyi da Haiti, moun m'm jwen nou moun ki pou konekte pou mwen. Moun m'm kompriz, moun m'm vòl lè sou l'eta. Komprèn bien. E sa k fè, nou mm -hmm. fè peyi a son kèsyon de konsyans d'abòr. Pwè nan wap di lot pe ya difisil la, se pas kon pa jwè nou kote pou volon priz. E bi pou konekte, pou wap dormi, wap enjoy. E pou pap peye kouran. Ou pa jwè nou kote pou ke wale pren dlo a, e bi pou pap peye pou li. A gen bagay kon sa. Ou pap peye, ou pap jwè nou servis la. E bien la, ou vin gen yon obligasyon pou chèche travay pou fè. Ou pa ka pa chache travay pou fe nou? Pase, pou gen kouran wap peye, telefon nan ou rive le mwen pa ka peye, l, yok ou pel pou, ou pa ka kominike, <laughs> ou bon chwa pou fe. Men an peyi da iti, se sak fawen, gen pil politisye makus, mem sou to dene glase le tenel de zame nan peyi da iti, men rive l rive, nan peyi a l'étranger, esk o tan de la pfe la pliye le botan akon, non? I pa kapab. Pase ke, mem sou te del te fin senat, te fin minis nan peyi da Haiti, pa la vem, lèl debake a l'étranger, ki sa l devni? Esk el rentre nan sistem l'ot peyi a? Ki avansman o tan de l fe? Lèl ki te peyi da Haiti lale l'ot kote, nan komino tel debake a ki gen Haitien, Koman lè de a yi sin sa yo avanse an tanke moun ki fe eksperyans deja nan l'Etat? A chanm gen bagay kon sak fet non. Pase ke, lè ne glate nan l'Etat nan peyi da iti, se vole lè te kon vole. Se pa travay li te kon travay vreman pou sa ke lap jouye yo. Bien pase lap, bien pase yo, e se pa redi lredi pou yo. Li jos batay, fe korupsyon, tobe nan l'Etat, vole, bien pase pi... lor y ve nan lot peyi ya, ou pa ka fel, koto pran jen kote pou vole. Denye man, ma praple mte gon palmente, e, li debarke nan peyi les Etats-Unis, nil ke pa gro fizil, nan men le sekirite la pe fe. Gon sal di, Marcus? Mm -hmm. Ravay se la liberté. Manto. Se, se pou mdou, si peyi ya tap funksyonen nan mal, ou pa tap ka palmente, sekirite ou tap ye, se pa pou rabe se moun kap fe sekirite nou. Pase ma pleyon se ma vaw, chak moun gen nivoyo nan la vi. Gen moun oui. ki pou milyonè, gen mm -hmm. yen ki pou employè, gen yen ki pou profese, gen yen touk pou mandè. Depo mm -hmm. daman de fason kondwi vi ou, ki objektif ou koto deside menè tè tou. Mm -hmm. Pase jan tap ekspikel, tout moun ka pa ka riche, men tout moun gen posibilite pou ke yo manje, yo gon chanm kaj pou yo dormi. Nou mm -hmm. kles ou sa. Donk, nan peyi da iti, Neg la chef se vole, la vole. Se sak fore, imediatman ki te peyi da iti, lal nou lot peyi ou pata de ki kote nou sit anka. E sak fe tou, lal pase nan l'Etat li batay pou l'tou mil ti milyone. Paske l konen pa gon kote l'uive sou la ten nou lot peyi la pa ka fe aksyon sayo. E apil fwa loto de neg yo dwa iti sherebi.